Jodi a nou nan mwa fevriye, se nan sechrès ke n ap antre, pa vre? Nan epòk sechrès, m pa janm tande moun nan Tifon nan plante. Tifon se yon zòn ki plante bannann anpil, tout moun konn sa. Se yon zòn pwodiksyon bannann. Jodi a, si w pran 45 ekta tè, ou mete l an bannann, ann ta di chak ekta ou mete 1800 pye bannann, ann di 2000 pye, sa fè 90 000 pye bannann ki k ap plante la a. Plantè bannann konn sa sa vle di. Gade konbyen kòb yon douzèn bannann ap vann jodi a. Nan epòk sa a, w pa t ka plante paske poukisa? Pa t gen lapli. Ou t ap oblije tann mwa jen, mwa jiyè. Sa vle di bannann, tout moun konn se nan epòk sa a pou kòmanse plante l lè sezon lapli a kòmanse. Epoutan kounye a, solèy la ki te konn griye jaden nou, m te di nou nan kanpay mwen m konn kòman pou m met tè, dlo, solèy ak moun ansanm pou w ka met manje nan asyèt ou ak lajan nan pòch ou. Sa fè m katran depi yon gwoup nèg ak fanm deside, yo di ke sa misye te di a yo p ap kite l fè l. Men m di w, m di nou sa, m di nou sa, m pa vin goumen a pèsonn, mwen vin goumen avèk soudevlopman, m vin goumen a mizè, m vin goumen avèk pwoblèm irigasyon sa a ki genyen nan Tifon an. E jan m sot ap di minis lan, se pa Tifon sèlman n pral fè, paske perimèt irige ki gen sou flèv Twa Rivyè a, pou soti nan Anbouchi, pou rive Davi, nan Grepen, nan Gwo Mòn, gen 33 lòt sistèm ki poko fèt. Minis, m toujou li devan moun sa yo, m vle anvan m ale pou tout sistèm sa yo fèt nèt. Sa vle di pou gen dlo ki rive sou yo. Sistèm ki mache ak solèy. E sistèm ki mache ak solèy, minis travo piblik la k la, rezo elektrik sa nou wè a la, m mande pou rezo a fèt soti Pòdepè rive Basen Ble e m pral pale avèk minis, m ap mande w pou pale a direktè edh la tou, m bezwen gon bout rezo ki sot Gwo Mòn pou vin kola Basen Ble, sa vle di pou rezo elektrik sot Ansafolè rive jis Kafou Jòf pou gen kouran sou tout wout la nèt. Paske moun sa yo, se pou sa yo te vote m. Yo te vote m pou m ouvè zye yo. Yo te vote m pou m di yo ke jodi a, moun nou te bay pouvwa a, li pa pran pouvwa l kouri avè l. Li pa al viv avèk li avèk on ti gwoup moun ki panse se yo k moun. On ti gwoup moun ki kenbe peyi sa nan sa l ye. Depi yo fin tiye Desalin, yo konnen ke yo te ka tiye tout prezidan jan yo vle. Jodi a gon prezidan, jan m te di l Fò Libète, ki koke nan gòj yo. Prezidan sa a, prezidan sa a li menm, li pa la pou l vin goumen ak pèsonn. Prezidan sa a vin pou l goumen a mizè, men lè w pa fè respè w, prezidan sa a, jan m te di l yè swa, l ap tape w sou men w. L ap tape w ak lalwa, l ap tape w ak lajistis, l ap tape w ak lapolis. Se ak moun sa yo l ap tape w. Paske nou pa konn fè krim, nou pa konn boule machin, nou pa konn kraze brize. Nou konn konstwi, se sa n konn fè. Nou konn konstwi sistèm irigasyon, menm jan n ap fè l la jodi a. Nou konn konstwi baraj irigasyon, menm jan n ap fè l nan Maryon, nan Latanri. Nou konn konstwi wout, menm jan n ap fè l nan Kafou Jòf pou ale Ansafolè, menm jan n ap fè l nan Mòn Chen, anba a, nan zòn BDN, kote moun te konn rele Fawès yo. Jodi a, m di se ba Nòdwès, pa gen Fawès ankò. Sa vle di fò moun sa yo, yo te konsidere k pa moun nan, m mande fò gen rezo elektrik ki entèkonekte komin BDN, komin Bonbadopolis, komin Mòn Sen Nikola, komin Jan Abèl, pase Mawouj, pase Dam Mari, pase Kot de Fè pou al tonbe sou bòdmè Jan Rabèl, paske se moun yo ye menm jan avèk moun, menm jan avèk tout lòt moun ki konprann se yo ki te moun yo. Jodi a gon moun ki sot nan mitan yo, on moun ke yo bay pouvwa, ki jodi a di tout moun li pa vin fè kont avèk yo, men li di yo fè respè yo, paske jodi a lajan leta, lajan pèp la, lajan moun sa yo, se pou yo la pou yo fè travay pou yo. Se menm jan avèk sistèm sa k sot enstale a. Lè minis lan pale nou de trezò piblik, ban m detaye l pou nou. Trezò piblik la se lajan pa nou. Se lajan taks nou, se lajan enpo nou. Se li k trezò piblik. Sa vle di lè lajan antre, pa gen wout kwochi pou l fè ankò. Lajan sa a jodi a se pou l vin travay pou ou. Menm jan wout Pòdepè sa a, jodi a nou wè trelè ap antre nan Pòdepè jan yo vle, pa vre? Se reve n te konn reve sa. Trelè pa t kab janm te pèmèt yo antre nan Pòdpe. Jodi a, trelè ap antre. M pa konn konben ti vwati tou m kwaze la a. Vwati antre nan Pòdepè. Se pou m di nou konsa, travay sa yo, se lajan trezò piblik tou. Jan minis lan sot, minis agrikilti a sot pale nou de trezò piblik, minis travo piblik la, se avèk, se pwason an, se grès kochon an k ap kwit kochon an. Sa vle di, wout Kafou Jan Franswa Volè a, se travo piblik, se lame Dayiti, se CNE. Se yo k ap fè wout la. Sa vle di minis Nader li menm m pa konn konbyen vwayaj li fè la deja. Prèske chak semèn li bò isit pou l vin gade ak je l. Paske tout moun te konprann m t ap kite pouvwa a, wout sa pa t ap fèt. Men sonje angajman ke m te pran devan nou. Se devan nou m te vin pran angajman. M te di nou m pa t vin fè nou pwomès lè m te kanpe sou plas Imakile a. M pa t vin pwomèt nou wout. M pa t vin pwomèt nou kouran. M pa t vin pwomèt nou ayewopò. M pa t vin pwomèt nou pò, m pa t vin pwomèt nou lopital, se yon angajman m te gen avè nou. E sa yo se yo m ap fè. Anvan m ale, fò Pòdpè gen wout, fò l gen kouran, fò l gen lopital, fò l gen ayewopò, fò l gen pò. Se sa m te pwomèt nou. E se yo m ap fè. On nèg gen dwa fache, m pa di w pa fache. Ou gen dwa. Se dwa w pou fache. Nou nan demokrasi. Men pa bliye, Jodi a, m se prezidan, si ou menm ou vle vin prezidan, men mèt pouvwa a, men l devan m la. Vin fon ti pale avè yo. Vin koze avè yo, vin pale avè yo pou yo ba w bagay la, paske mwen menm li bò kote m, li lou menm leve m pa ka leve l. Paske m prale m ap kite l la. Mèt paske mèt li, mèt li, se pèp ayisyen an. Se nan men yon sèl moun ke w ka pran pouvwa. Sa vle di, mwen panse ke se yon lòt pedagoji. Fòk gen de moun ki retounen kòmanse aprann ankò pou konprann ke politik se nan altènans ke sa fèt. Se yon nouvèl pedagoji. Sa vle di altènans lan vle di manda prezidan sa a fini, pèp la vote yon lòt prezidan, lòt prezidan an monte, manda l fini, pèp la vote yon lòt, se sa yo rele la pédagogie de l'alternance politique.